Están en los aprestos para rendirle los honores a Reinaldo Pared Pérez en el cementerio Jardín Memorial previo a su sepultura. Señores, vamos después de la calle, la prensa, por favor. Vamos a quedarnos con la línea de la calle, venga. Nos movemos aquí, por favor. Vamos a despejar esta área. Por favor, apoyen, por favor. La prensa, la prensa, por favor. Esta área aquí hay que desalojar. Bonswa, bonswa tout zanmi fanatik Vwa Enterè Tomasik. Byen, n ap di ou mèsi paske ou fè nou konfyans, mèsi paske ou toujou rete konekte avèk nou malgre difikilte, ou toujou rete abòne avèk paj sa pou enfòme ou. Ebyen, n ap di ou mèsi pou sa. Donk, ou menm ki tonbe sou paj la pou la premyè fwa ki poko abòne avèk nou, pwofite fè sa, abòne avèk paj la, epi kite yon like anba videyo sa lè ke ou menm ou fin gade li, se fason ou menm ou kapab rete konekte avèk nou, ou kapab ankouraje nou tou. E donk, toujou fè sa. Si w pa ko abòne avèk paj la, ebyen fè sa koulya pandan n ap pale an. E n ap di ou ke fineray sa w ap gade la, se fineray Paled Peles Reinaldo, li menm ki se yon ansyen senatè nan Repiblik Dominikèn, li menm li te prezidan Sena lè ke li te senatè, e se yon ansyen sekretè jeneral de pati Liberasyon Repiblik Dominikèn tou. Donk, Reinaldo Peles, li menm, li swiside tèt li nan lanwit 28 oktòb 2021 an, e se te jedi, e donk misye li menm li swiside tèt li, e daprè tout enfòmasyon ke misye mouri ak yon blese pa bal sou kò li, lakay li, nan San Pedro de Macorís. Donk, n ap vini avèk nouvèl sa yo pou ou nan yon ti moman, men n ap mande ou, si w poko abòne, al fè sa koulye a la, paske se sèl fason ou kapab ankouraje nou. Donk, lè ke ou kite yon like anba videyo nou yo, lè ke ou abòne avèk paj Maxime Ivo a. Mèsi. Mèsi, mwen rete kwè ou deja fin abòne avèk paj la. Sekretè jeneral Pati Liberasyon Dominikèn, PLD, Reinaldo Peled Peles, retwouve mò lakay li jedi ki te 28 oktòb la, nan San Pedro de Macorís. Daprè enfòmasyon, mesye politisyen an mouri avèk yon blese pa bal, se ta li menm, daprè tout enfòmasyon, ki mete fen nan lavi li, e paske misye sanble t ap soufri avèk yon maladi. E ansyen prezidan Repiblik Dominikèn, Hippolyte Mejía Domínguez, li menm ki te prezan dimanch ki 31 oktòb la nan salon finerè Blandino pou li te pote solidarite li avèk fanmi ansyen sekretè jeneral Pati Liberasyon Dominikèn nan, ansyen senatè e ansyen prezidan Sena Reinaldo Paled Peles ki ta tiye tèt li jedi dènye nan lasware lakay li. E lè ansyen prezidan peyi Repiblik Dominikèn nan, mesye Hippolyte Mejía Domínguez ta pral kite salon finerè a, li te pran tan li, li te pran san li pou te eksplike amitye ke li te genyen avèk Reinaldo. Li di ke Reinaldo se te yon gran zanmi, yon gran lidè pou li menm, e mesye Mejía di li te genyen yon amitye etwat avèk tout fanmi Reinaldo Peles. N ap fè ou konnen se pa t sèlman ansyen prezidan Mejía ki te prezan, te genyen plizyè lòt lidè politik Repiblik Dominikèn ki te prezan tou, tankou Margarita Cordero, li menm ki se ansyèn vis prezidant Repiblik Dominikèn, e osi te genyen mesye Alfredo Pacheco ki se prezidan Chanm dè Depite a ki te prezan an solidarite avèk fanmi Paled Peles Reinaldo. Mèsi paske ou te pran tan, ou te pran san w pou w t ap swiv ti rale sa a avèk nou. N ap di w toujou rete branche avèk Vwa Enterè Tomasik pou enfòme w. Epi nou menm n ap kontinye chèche bon jan enfòmasyon isi ann Ayiti kòm lòt bò dlo pou ou, pou nou pote pou ou. Donk, lè ke ou menm ou rive anba paj lan, pa bliye kite yon like lè w fin gade videyo nou yo. E si w potko abòne, prese fè sa, konsa ou kapab rete konekte e a chak fwa nou pataje yon nouvèl, konsa ou kapab jwenn li. N ap raple ou tou, yè dimanch lan, te genyen yon antèman ki te fèt nan peyi Dayiti, nan zòn nan Leyogàn, kote ke genyen yon bann chanprèl ki te vini nan legliz Sen Terèz nan Leyogàn, ki vini an granmoun, jan nou te kapab di sa, pou l te vin pran kadav la nan men pè a nan legliz la. Men pè a li menm ki pa ta aksepte gen seremoni ki te fèt nan lakou legliz la pou te kapab pran mò a, ebyen, lè bann chanprèl la wè bagay la vin twò difisil, ben yo te pete batay avèk pè a, kote ke yo te bay pè a anpil kou, anpil kout baton te tonbe, ebyen pè a li menm li te oblije al lopital. Bò kote pa popilasyon an li menm ki te twouve yo fache, yo stomake, ki te prezan nan antèman an, ebyen yo te anvayi sou bann chanprèl la, kote anpil nan yo ki te deja gen machin ki t ap tann yo gentan pran machin y ale, e sa k pa t gen chans pran machin yo, ebyen pèp la li menm li anvayi yo, li bat anpil ladan yo, jiskaske gen yonn ki te prèske mouri. Pou koulye a nou poko gen nouvèl èske sa k te prèske mouri a li menm li sou kabann lopital, èske li rive repran manm li oubyen èske li desede li menm tou, men nou poko gen enfòmasyon sa yo pou nou ta vin avèk yo pou ou. N ap mande w rete toujou branche avèk Vwa Entènèt Tomasik, ebyen si toutfwa nou ta vin gen plis enfòmasyon sou aktyalite sa, n ap retounen pou nou kapab kontinye enfòme w. Ebyen, medam, mesye, mèsi. Se te zanmi nou Maximivo ki t ap sèvi nou. Ebyen, mwen te kontan pote kokenn chenn enfòmasyon sa yo pou nou. Rete branche avèk Vwa Enterè Tomasik. Si nou potko abòne, al fè sa koulye a la. Epi gade videyo nou yo, kite yon like, lese yon kòmantè, konsa ou kapab ankouraje nou. Pase yon bòn semèn avèk Vwa Enterè Tomasik. Orevwa.